nou kolekte anviwon 50 mil dola. Dènye gade m fè a wi, nou prèske rive a 50 mil dola. On ti tan aprè lasosyete, se gade m gade m wè anpil mesaj ap monte vin jwenn mwen di m ke TT, sa k pase, m ale sou GoFundMe an m pa wè l. Vagabon malandren anti chanjman k ap pran pòz rablabla yo, yo ripòt GoFundMe an. Le fè ke GoFundMe, jan nèg yo ripòt li a, yo panse se yon bagay n ap fè, n ap òganize yon bagay kriminèl, yo anile GoFundMe an e yo deside, piske yo potko depoze kòb la sou kont nou, yo deside pou yo remèt tout moun lajan yo, tout moun ki te bay lajan pou GoFundMe an. Men sa k Ayiti a, men sa k Ayisyen an. Lè m gade m wè yon nèg k ap travay nan nivo sa a, m di, mezanmi, misye pa ka trete konsa. Kounye a, ki prekosyon ke m pran? Paske m tèlman konn nèg isi, kòmsi yo chèche la petite bête, yo toujou ap chèche ti detay pou yo ka mete nan reta, wi. Pa anyen non. Anpil literati nèg ap fè a, e pa paske yo vle ede vre non. Se pou yo ka mete nan reta, pretekstan ke yo konnen. Larousse di ke, an depi de tout sa m fè, men m rann mwen kont ke m pa konn anyen. Sa di gen anpil nèg k ap pale pou moun ka konnen yo la. Men tono vid yo ye. Paske yo pa konn sa k planifye. Men yo pa ka manje manje a yo gate l kanmenm. E de fèt yo gate l. Kounye a, lè m fin gade yon videyo konsa, e m ap gade komisè a ki nan kad yon operasyon avanyè, machin misye an pàn se pouse l ap pouse l. Pandan komisè a t ap pale avè n avè nan emisyon an, e l ap eksplike reyalite l ap viv la a, ke l pa gen mwayen de deplasman ak fasilite. M di bon, gen yon bagay ke n ka fè. Gen anpil zanmi ki apresye travay komisè Muscadin. M di mwen menm, m ap gade travay misye jiskaprezan ke m sipòte misye a nan travay ke l ap fè. M gen yon platfòm ki gen anpil moun e petèt se sa tout fè anpil nèg egri ki fè yo ap sal kò yo tout kote. Tout nèg gentan, kounye a yo moralis, yo pwofesè, yo gentan tout bagay. Paske m di w tan nèg sa yo pase moun pa swiv yo ankò. Ou wè la m ap fè yon ti tèk bò wonn, gade live la pou wè ki moun ki sou li ant YouTube e Facebook. Epi w ap konprann poukisa nèg ap takle m konsa nan peyi a. Le fè ke m gen yon platfòm ki gen anpil moun k ap swiv li. M di yon sitwayen k ap fè yon travay konsa ki remakab, poukisa n pa ka fè yon bagay pou n ede misye? Gon seri de enbesil, idyo, vagabon sou rezo a, pou yo ka detounen atansyon moun, yo di se cha blende n pral achte. E sa yo ekri, m ap gade, m gen, m fè screenshot nèg la ki di, oh, cha nou pral achte, cha blende n pral achte. Nou te di n pral achte cha blende? Kilè n te di n pral achte cha blende a? Kilè n te di sa? Pou sè detraktè, m pran le swen pou m di ke machin nan, nou p ap destine l o parquet de Miragwàn. Se kòmsi n te vle ba yon nèg yon plak onè e merit pou travay ke l ap fè. Nou deside kolekte lajan pou n achte 2 machin pou n fè Muscadin kado. On machin pou deplasman pèsonèl li, on lòt machin pou ekip li nan pakè a. Men se machin n ap bay Muscadin, se pa le parquet de Miragwàn. On fason pou menm si yo ta revoke Muscadin, pou l toujou gen machin nan an dispozisyon l. 2 machin. Sa te ka rive ke n bay misye 2 machin senp. E kòb la t ap rive pi vit tou. Men le fè ke misye angaje l nan yon travay difisil, chaje patikilye nan peyi a t gen machin blende. Ale wè pou yon nèg tankou Muscadin. Nou di ke olye n bay misye 2 veyikil ki senp, ann bay misye 2 machin blende, se pa cha blende, 2 veyikil blende. 2 zo reken, se sa n te di. Chaje nèg nan lari an la ki gen machin blende. M di w gen jounalis ki gen machin blende. Ale wè pou Muscadin. Nou di olye n bay misye yon machin senp, an men machin ke n pral bay misye a sou fòma sa. Fòm machin n ap gade sou ekran, nou di ke n pral, n ap achte 2 machin sa pou misye. Ok. Premye sa m fè, m fè kontak pou m gade ki konpayi ki ka ban m machin nan. Nèg yo ap pale yon pakèt tenten yo pa konnen. Machin nan ap achte nan yon konpayi ki anrejistre Ozetazini. Pa gen ankenn tranzaksyon k pral Ayiti jan detraktè, blofè, magouyè yo, ransè yo ap di a. E pa sa bagay lan ye. Yo pa konn sa k ap fèt la. Finalman lasosyete jodi a, soti nan 2 jou sèlman, jodi a fè 3 jou nou lanse ofisyèlman maraton an, nou gentan kolekte anviwon 50 mil dola sou GoFundMe ke nou te kreye sou Facebook la. E nèg sa yo, menm nèg k ap kritike l la, m wè yo chaje kont GoFundMe yo kreye deja. Yo wè ke moun pa okipe yo. Men yo pa konprann ke TT lanse yon aktivite tout moun anbrase l. Jino 7 gentan ekri, Morvan pran dosye a, paske jan m te di l, se pa lide a yo pa vle non, se moun k ap fè l la. Pou moun ki Etazini n ap kontinye sipòte sou zèl. M pa pwomèt ke n ap ka bay 2 machin nan men n pwomèt ke n ap bay youn kanmenm. Pou n fèmen bouch nèg isi. E n ap achte l ap peye, kòb la ap bay nòmalman, legalman. Pou pa ankenn valpa blofè k ap ranse. Se yon pakèt betizè. Yo wè yo pa gen moun sou rezo ankò, yo ap kreye divèsyon pou wè si yo atire atansyon moun. Manti! GoFundMe pa gen anyen bagay de ilegal ladan l. Al gade yo menm kantite GoFundMe yo kreye deja pou ap mande. Menm yon dokiman pou yo enprime y ap fè GoFundMe pou mande pou sa. Moun pa okipe yo. Kounye a yo pran zizirit, nan 2 jou nou kolekte anviwon 50 mil dola tèt yo fè yo mal. E pandan n ap pale la nou deja kolekte anviwon 20 mil dola sou Zelle sèlman. Cash App. GoFundMe an te fasilite ke menm si moun nan pa Etazini li kapab kolekte, puiske nèg yo fè yon jan yo fè sistèm nan repran kòb li, paske tout moun ki te ba yo ap remake yo jwenn yon mesaj ki di yo, yo ap voye kòb la remèt yo nan 3 oubyen 5 jou. Gen moun yo kòmanse remèt deja. Kontrèman a yon ti detraktè m tande se fanmi lidè lidè a ki toujou ap kreye divèsyon, ebyen tande sa, egare, lòske w bay kòb nan GoFundMe, depi kòb la poko depoze sou account moun nan, yo ap retounen l pou ou. Ok w tande sa? Lè sa w parèt enbesil e idyòt. Se pa mwen nou bòykote. Se peyi a nou bòykote. Se moun nan departeman dè Nip nou bòykote. Se moun nan gran sid nou bòykote. Paske nou menm nou pa gen enterè dayè nou pa gen yon poul an Ayiti. Nou pa ap de kòman yon nèg bon kòman yon nèg ka ap defann Ayiti menm yon poul li pa gen nan peyi a. Menm yon poul nèg la pa gen nan peyi a epi l ap defann Ayiti. Ki kote? Kisa n kreye? Konbyen jèn ke n bay travay deja? E ap fè gwo deba, wi filozòf nou ye, n sesi. Ki, di m konbyen jèn ke n bay travay deja an Ayiti? Nan, dayè n p ap regle anyen. Anpil nan nou e sou mande n ye. La nan Nouyòk la, la sou mande n ye. Nou pa, nou pa gen, nou p ap leve yon lou, yon lejè anyen. Mande nan diplomasi a, mande, mande, restavèk tout minis. Fè tout kontak pou n ka jwenn yon ti, yon ti, yon, pran yon ti manje. Nou pa gen anyen n ap regle sou rezo sosyal yo. Pale koze n pa bezwen epi fè divèsyon, detounen atansyon moun serye k ap travay pou la repiblik. N ap konprann. Kòm je pèp la kòmanse klè, l kale, n ap konprann kiyès ki vle chanjman pou Ayiti e kiyès ki kont chanjman ann Ayiti. Men jan nou di l lan, Menm si n pa ka bay 2 blende a, nou gentan pran tout dispozisyon, n ap bay Muscadin yon machin, yon bon machin, n ap achte yon zoreken tou nèf pou li. Dayè m di ke menm si n peye l pli chè 2022 oubyen 2023, blende korèkteman pou misye sikile, pou l fonksyone. Ok! Donk n ap gade sa n ka fè pou nèg isi aprann respekte moun, sitwayen avize ki vle ede peyi yo vanse. Sa di si w nèg ou wè w kont pwojè a ap fè literati, pale fransè, dat moun ap fè GoFundMe. Kounye a bon m wè madan Mika di yo gen moun k ap mande lajan, se ayisyen t sadik, men apa avan yè madan Mika la al fè yon GoFundMe, li tou peye kolèj pitit li, ou te janm tande nèg te fè literati sou sa? Èske w te janm tande yon nèg te ouvè bouch li pou l te di l pa kapab? Se pa se pa lide a yo kont. E yo eksprime l wi. Se pa lide a yo kont non. Se moun ki vin ak lide a yo kont. Epi yo ap rale tout atik pou montre ke l pa posib. Nan vòlò avè nou, li pa posib. Nan gang avè nou. Bon m al ba nou yon ti enfòmasyon sou dosye maraton n t ap fè pou nou fon don a komisè Muscadin. Jan n ap gade sou ekran, m te prezante nou sa deja, se machin komisè Muscadin ki sou ekran la, ki nan eta sa n ap gade l la. Mwen menm, m te di n sa deja, m pa nèg nan sid. M se nèg nan lwès. Men, travay komisè Muscadin ap fè an, Lè mwen gade byen, sa jan misye ap reyaji yo, fas a yon seri de dosye, se vre gen kritik paske pa gen ankenn bagay moun fèt pa gen kritik. Ke w fè byen y ap kritike w, ou fè mal y ap kritike w. Donk kèlkeswa sa w fè ap gen kritik. Sa di fò w pa pè, fò w atann ap gen kritik sou kèlkeswa sa w fè a. Men, lè m ap gade m wè kèk bagay misye ap fè, m ap ba w egzanp ki senp. Jodi an komisè Muscadin kenbe yon machin nan Miragwàn. Yon gwo machin Chevrolet ane 2020 ki blende nan dènye nivo. Mwen gen enfòmasyon sa depi nan maten. Ou konn ki kote komisè a te ye lè sa? Komisè a a 2 zè vil Miragwàn. Lè l gen enfòmasyon sa a, e l pa vle kominike l avèk lòt otorite, li vle pou anyen pa fwite ditou. Lè sa a, misye nan yon zòn, nan kad yon operasyon, misye a 2 zè de vil Miragwàn. E l gen enfòmasyon, misye di fòk li aranje l pou l rive pou l konnen sa k ap pase. Men ki machin ki nan men l? Vye Bogota sa a ki ap lage l nan wout la? Ki pa menm ka, ki pa ka stat, se pouse y ap pouse l. Èske n konprann? Kounye a, efektivman, enfòmasyon ke yo bay misye a, se pa fòseman kòmsi sa yo di a se sa li ye non. Men kòm otorite, kòm chèf pakè, kòm chèf foswit, li gentan rapidman reyaji. Li kite machin nan fin dedwane epi l poze lapat sou li. E l ap kesyone kounye a pou konn kote machin sa prale ki blende nan nivo sa a. Ane 2022, 2020 m sonje l te di. Sa te yon machin tou nèf, an eta, ki blende nan dènye nivo. Lè komisè a resevwa nouvèl la, wi m di w, misye a pli de 2 zè de vil Miragwàn. Epi misye gentan, misye, paske soupson komisè a gen, bon m di n sa, bon m klè avè n, kisa t fè yo kenbe machin nan? Petèt mèt machin nan, si e pa sa, e sa t fè komisè a mande pou vrè mèt machin nan al chèche l, oubyen fè kontak ak li. Paske premye enfòmasyon k al jwenn komisè a, li pa la non. Yo fè l, yo aprann li ke gon machin k ap dedwane sou Miragwàn, men machin sa ta sanble se yon machin ki prale a destinasyon yon seri de baz nan Pòtoprens. Yo pa di yon patikilye non. Se te sa lenfòmasyon. Komisè a gen enfòmasyon sa a bagay depi nan 10 è nan maten, 10, 11 è. Komisè a gen enfòmasyon an, misye pa t nan vil Miragwàn e li pa deside pataje l ak pèsòn. Paske enfòmasyon an di ke machin sa ki blende nan dènye nivo a, m regrèt ke m pa t gentan vin avè l montre n sou lekran, men yon machin Chevrolet ki blende nan dènye nivo blendaj lan. Yo di ke machin sa ta, ta, wi ta, pou yon gwoup nan Pòtoprens. Komisè a debake, tout bagay fin fèt, dedwànman fin fèt, epi li sezi machin nan, l ap tann vrè mèt machin nan vin reklame l. Kòman pou m fè pa apresye travay yon nèg konsa? Wi, 2020 li ye, m sonje se 2020 li te di, m te tande l. Tande byen wi. Kòman pou m fè mwen menm pou m pa apresye travay yon nèg konsa? Piske l gen soupson sou machin nan, li kenbe l. Pa gen anyen l fè ki grav non la, li kenbe l. Kounye a, si machin nan se yon machin ki legal, mèt li pral reklame l avèk dokiman, ki kote l achte l, ki kote l sòti, etsetera, paske tout dokiman yo la. Mèt li ap pwouve ke se pou li li ye, epi y ap remèt machin nan. Si l pa ka pwouve, eben, kòm nèg yo kraze GoFundMe an la, Muscadin ka tou bon.